Madam, mesye, bonsoir. Pa ezite like videyo nou yo si toutfwa ke yo ta fè w plezi e aktive notifikasyon an pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. E anpil fwa moun yo konn fè videyo WhatsApp pou yo di w ke w gen aplikasyon ka ede w pirate oubyen li mesaj a distans. Donk men se pou premye fwa nan istwa e pou premye fwa tou an kreyòl ou pral jwenn videyo sa fèt e pral poste sou kanal mwen an kote w ap kapab e li tout konvèsasyon e pirate kèlkanswa WhatsApp li te ye a a distans san w pa bezwen gen aksè avèk telefòn sib lan. Ou pa bezwen manyen telefòn moun nan kote ou ye a, kèlkanswa peyi ou te ye nan mond lan, depi w gen kòd peyi a, nimewo telefòn nan, w ap ka jere tout bagay. E ann swiv avè m, e nou pral montre w tout pwosesis yo. E sa pa gen manti ladan l. Donk aplike l, epi si w vle, w a abòne. E si w vle tou, w a bay yon like nan videyo an. E w ap ou kapab jwenn tout pwochèn videyo ke n ap gen pou n poste sou chanèl la. N ap kòmanse. Alò, premye bagay w ap gen pou w fè, ou pral klike, w ap ouvri navigatè w lan. Swa li kapab Edge oubyen ou kapab, li kapab Opera Mini, nenpòt. Epi w ap klike sou li, ou pral ladan l, w ap ekri Google. W ap ekri Google. W ap klike anba a la ki se Google. Epi w ap antre, paj Google la ouvri. Nou ka wè l ke l ouvri an grand manchèt. Kounye a w prale w ap ekri WhatsApp. WhatsApp. Kòm nou ka wè pa m nan mwen m te gentan fè rechèch lan. Epi n ap wè l parèt anba a. N ap tou wè nan dezyèm nan tou make WhatsApp hack. Yon hack ki se kòm si nan stil pirat, ki se lojisyèl. Alò lè yo di yon moun se yon hacker, se yon pirat. Ann ale, bon, nou p ap fè li, bon, nou p ap pale tout bagay nèt, men kanmenm pou n ede w, paske m konn wè souvan yo fè videyo, men moun yo bay manti nan videyo a, di pou ka pirate yon telefòn a distans, men se pa vre. Men sa m pral montre w sa a se yon verite total. Lè paj la fin ouvri konsa, y ap montre w lisans lan, lisans e lojisyèl la. E w ap wè yo di w Open WhatsApp, WhatsApp Hacker. Ou klike sou li, epi li vire. N ap wè paj la ouvè nan lojisyèl la, yo di w Victim Phone Number, sètadi sa se kote ou pral mete nimewo telefòn moun e viktim nan. Pa egzanp, sa se nimewo telefòn pa mwen, e pa egzanp, lè m chwazi kite l, m ap mete l, sa se nimewo telefòn pa m. Donk, e m ap mete kòd peyi an, mete kòd peyi an, epi m mete nimewo telefòn nan. E men ni. Men ni. M chwazi mete nimewo telefòn sa. Epi yo mande w, what do you want to download? Kisa w vle download nan telefòn moun nan? Ou mete, ou vle tout mesaj moun nan, ou vle kontak li yo tout, tout moun ki an dirèk sou li. Epi anba yo di w hack, sètadi w ap pirate. Ou klike. Epi, ah, eskize, yo di m phone number a li envalid, apati ke l manke yon bagay, e, ok. Li manke yon 9, si m pa twonpe m, nou ale. Li envalid toujou. Ban m gade, èske se pa nimewo, alò se kòd peyi a m mal mete, ban m gade pou mwen. Se, ah, ok, m pa t mete plis la devan. Se plis, ok, 4, 9, e, men ni. Chwazi mete pa m nan. Ann ale. Epi, yo di w hack li. Ou klike. Wè, li inisyalize. Sètadi, lojisyèl la ap fè atak la nan moman. Initializing, hacking. L ap fè atak la sou nimewo telefòn moun nan. Menm ke moun nan te an dirèk, l ap fè atak la nan moman. Ann ale. Men atak la. L ap download a yon kantite pousan. L ap download. L ap download. Men ni, ann kite l fin download. Kite l fin download nèt. E dezyèm, premye a gentan fini. Dezyèm nan, li a 14. Sa se tou depan de velosite entènèt w ap itilize a. Ok. Nou pa vle videyo a twò long, paske l nan 3 minit konbyen deja la, ban m wè. Men ni. Men ni. Nou pa vle videyo a twò long pase sa. Paske nou pa vle l depase plis ke 5 minit. Donk, medam, mesye, souvan, yo di nou ke yo pirate yon telefòn a distans, men sa pa konn rive. Gen plizyè lojisyèl ki fè l, gen lojisyèl ki pi sofistike ke lòt. Sa se youn nan lojisyèl de baz, m mete w ka fè l san w pa peye. Men gon lòt lojisyèl ki mande fò w peye yon dola, yon dola, se tankou, pa egzanp, si m ap evalye l an kòb ayisyen, ka ba yo konbyen dola, ou ka, men w ap gen yon lisans ki valab pou 2 a konbyen ane. Men sa a, li fè tout bagay nèt. Li tou pirate wifi, li pirate tout bagay nèt, pa gen anyen l kite dèyè. Ou ka fè tout bagay avè l nèt. Donk, m ap gen pou m fè yon lòt pwochèn videyo. Yon moun ki vle, ou kapab enskri sou kanal nou an. Epi, n ap kite pwochèn videyo a. Depi pwochèn videyo a lanse, w ap jwenn li. E, ban m gade pou mwen. L ap download tout kontak yo kounye a. Bon, tout bagay fini. Kounye a n prale anba a la, n ap wè yo make download then here. W ap klike. Men ni. Epi yo mande w pou klike nan ti bouton sa la pou yo di w èske w pa yon wobo. Yo di si w pa yon wobo. Epi m ap klike sou li. M klike, m di ke mwen pa yon wobo. Epi yo mande w pou fè yon rechèch. Sètadi yo mete Amazon, yon pakèt bagay, PayPal, yo mete 1000. Alò sa se pa kòb w ap gen pou peye non. Alò etandone ke mwen menm se avèk pwòp nimewo telefòn pa m nan m fè l, e mwen menm m fè l souvan, men kisa w ap just gen pou fè? Ou prale, alò pa pran premye a, paske si se laptop ou gen, premye a ka gen son bagay hackers li ye, li kapab pote viris pou òdinatè w la. Paske donk Windows la pral koupe l, Windows ap koupe aplikasyon an paske si laptop la gen antiviris, li pap dakò paske son bagay pirat. Pa pran premye a ki son Chrome, men klike nan PayPal la. Kou klike nan PayPal la, oubyen ou kapab klike nan Amazon. Amazon ki son bèl konpayi, y ap mande w, y ap poze w kèk ti kesyon, y ap mande w kisa w itilize lakay ou, pa egzanp si w gen frijidè, ki laj ou genyen. Se just pou kèk konpayi ki vann nan Amazon pou yo ka wè èske pwodui yo rive sou ou. Epi lè ou fin fè l, epi y ap ba w kantite pwen an, y ap di w valide ou pa yon, alò se just pou yo verifye èske w se yon moun, pou pa koupe sèvè e paj ki se WhatsApp lan. A di yo oblije fè w poze w ti kesyon sa yo pou èske se yon moun tout e vrèman, paske yo konn voye wobo vin jere tout bagay sa yo tou. Lè w fin reponn tout kesyon yo, ou prale w ap klike nan download. Men ni, m ap mete l pi pre. W ap klike nan download. Men ni zip. Zip la ki se yon fichye k ap gen pou, depi w fin klike sou download, l ap telechaje tout bagay yo nèt, paske depi w fin klike la, tout bagay, tout dosye m gen sou telefòn mwen pral ouvri. Enben, mwen p ap klike paske a nimewo telefòn pa m nan. Ou wè toutan m poko reponn kesyon an, lè y ap vire, se paske li poko dekouvri èske m pa yon wobo. Paske yo poko poze m kesyon an. M di m ka klike sou Amazon nan. Ou ap klike sou download, epi tout fichye moun nan gen ap telechaje. Depi w ouvri zip la, l ap tou mete tout odyo a, pa tout foto moun. Ata foto moun nan te siprime, y ap parèt. Alò, m ale, enskri sou kanal la. Donk, m p ap di w pou enskri non. Si w twouve ke videyo a bon, e m di nou se pou premye fwa sa fèt, yon lojisyèl pèmèt ke yon moun pirate yon WhatsApp a distans just a nimewo l. Ou konn toujou tande Ayisyen ap di sa, men sa fò chèche anpil. Fò chèche anpil pou jwenn li. Pa bliye, tchaw!